dilè, ebyen, mesye sa yo menm, yo toujou ap fè efò sou fason yo kapab avanse ansanm avèk revolisyon agrikòl la. Jounen jodi a, nou prezan nan jaden kad, kote ke Bondye nou fè nou favè, e donk nou leve an byen, donk nou kapab vin nan jaden an kòm dabitid, pou nou kapab pwomote sa ki gen rapò ansanm avèk la revolisyon agrikòl, kote nou gen Dilove ki toujou la dè le kòmansman nan jaden kad, men jiska prezan li pa janm lache yon may. Men pa bliye, papay la la tou. Donk nou pral avanse pi pre pou nou kapab gade kòman bagay la ye. Men jis di nou non kòman bagay la ye, kisa ki make prezans ou nan jaden kad maten an la. Bon, bonjou, bonswa, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Se yon reyèl plezi pou nou jodi a nou prezan nan jaden kad. Premyeman m ap di Bondye mèsi, m ap di manman sipòtè yo, papa sipòtè yo mèsi, Bondye beni nou, yon gwo kout chapo pou nou. M ap di bonjou a mesye jounalis yo k ap fè tout bagay serye. Ti mesye JP yo, depi m lonmen non JP nèg dwòn nan, se tout konpayi a m pale de li. Tout team nan nèt. Yo di m pa bezwen site non tout, pase yo tout, depi yo tande nèg dwòn nan, di sa l ye, yo gentan konn se tout konpayi a. Ebyen jodi a se yon reyèl plezi, bon, pou nou nan jaden kad, se pa jodi a sèlman ke nou di chak jou Bondye mete. Depi kòmsi nou dòmi nou leve, ke vle di pou demoutre w ke se la, m te kapab di w rèv nou pou jou a ta vin fè nou, men n ap sot lwen. Men di avan nou rive pi lwen, donk ann nou fè yon ti kanpe la pou nou kapab eksplike nou byen, paske toutalè ke jou la pandan ke nou te vin nan jaden an, donk nou te wè la te vrèman konble ansanm avèk raje, gwo pil raje, men jounen jodi a, donk nou wè e pa gen ankò men kabrit ap mache al jwenn, zèb kabrit pa jwenn. Nou pran tout zèb yo, di nou non sa k pase. Enben, se sa m te toujou ap di moun yo. M toujou ap di moun yo, se je k wè, se je k wè lwen, men ponyèt pa wè lwen. M te di sa nan yon videyo m te fè deja la. M di, nou te rive yon moman, lè n ap gade la, nou wè se yon raje l ye. Kounye a, lè zye nou ap gade, zye nou fè nou pè. Nou toujou ap di, kòman n ap fè antre ladan l? Epi yon lè konsa, nou fin manje, nou tout travayè yo, m rele mesye, bon, men sa n ap fè. Nou pataje ide, n ap di, bon, achte manchèt, n ap antre ladan l, n ap tchapyay, epi lè gade w ap wè, se zye k wè lwen, men ponyèt pa wè lwen. Ke vle di, menm kote nan aprè midi vre mwen ak ti mesye nou pataje ide, kòm nou menm konsa nou sèvi. Nou mèt tande nou hang hang, nou pap batay, nou pap anyen, blag an nou n ap fè. Blag an nou n ap fè. Epi yo koute sa m di yo a, nou gwoupe tèt nou ansanm an demen si Dye vle, bon. Nou di vis prezidan ban nou manchèt, li ban nou manchèt, bon. Nan 3 jou nou fè sa wi. Gwo koze. Nan 3 jou. Ke vle di m sonje yon lè w t ap mande pou mwen kabrit. Yo di w m pa la, kounye a la lè m rele w m di w men mwen w ap chache m ou pa wè m. Ke vle di m anba raje a. La li menm si yon moun t ap gade w t ap wè se raje la te ye. Kounye a la men li. Kounye a la rèv nou se boule y. Ou wè nou te fè tout jou sa yo n ap boule zèb yo. Nou sanble yo, nou fin chape a yo nou sanble yo. Nou met dife nan yo. Kounye a ou wè doum sa, yè nou plen l dlo. Nou plen dlo, kounye a yo pral konpoze yon pwazon ladan l. Pandan se tan y ap pral konpoze l, kounye a la li menm, pou nou lage yon pwazon nan tè a. Pou y mouri ti dan zèb sa yo nèt. Mouri, mouri yo a, kounye a tè an nou tou gen moun, kounye a la se manyòk n a pral bay. Tout plèn sa w wè a soti depi nan pwent anlè rive la, sèl manyòk nèt objektif pa nou. Ok, ok, donk e lòt sipriz ke nou prepare nan videyo sila se ann eseye rive nan jaden papay la, papay la, pou nou wè kòman bagay la, paske mwen poko vire kamera non. M te kapab di w sa, vis prezidan pa la, ke vle di, lè yon papa fè yon pitit, lè li pa la, li ka reprezante pou papa. Ok, ok. Ou pa konprann, depi pitit la konn sa l ap di, se pa Papay la wo. Ou konprann, men papay la. Papay la wo. Madam Edith. Ou sonje wi. Madam Edith. Ou sonje papay, ou sonje papay sa kabrit? Oh oh, bon mwen ki t al chache l malfeti. Ok, ou sonje lè nou t ap plante wi. Oh oh, pa fè sa. Èske ou pa t sonje, m di w yon lè w ap vin nan papay sa, w ap kanpe nan mitan papay la menm tèt an yo p ap ka wè. Si yo t nan la, li ta fè la yo kache anba papay la la. Li ta vle di kabrit, ou wè m. Meli, kounye a, Si m pale manti, èske w ka kanpe la kabrit pou yo wè w si yon moun pa gade byen? Bon menm mwen e chache m ap chache kote m bwal kamera pou m wè si m ka wè w. Men papay la wè. Wè men mwen men papay la bon. Ou wè li gen tap met flè men li men ou nou wè. Oh l ap donnen papa. Mezanmi se sa. Madam Edith ou wè koze yo. Oh Bondye. Madam Edith Blin. Ou wè koze yo manmi. Madam gwo ponyèt la wi nèg. Poto mitan JPK. Jaden kad. JPK. Se yon abitid, se yon abitid. Nou deja konnen moun yo, se pa fòt mwen. Se JPK k mennen 4. Men sa k fè kounye a JPK ka pa repete ankò, li p ap repete ankò pou yon de rezon pèsonèl. M pa bezwen esplike moun yo, epi pou yon de rezon. Nou konprann? Ki vle di, men ti non an toujou nan bouch nou paske se avè l nou t abitye. Pezape n ap dezabitye avè l, men gen kèk kote si nou fè erè, kameramann nan ka retire pou nou. Ok, men di nou non, Eddy, kisa w ap di madam Edith jounen jodi a ki mete gwosè jaden papay sa anndan kad? Ebyen, m ap di madam Edith Blin, Si i wè i depanse yon kòb, i di, men tèl plan pou nou plante avè i. Epi nou plante i, nou fè foto a, i voye ba li, pezape l ap wè kote kòb la ye. Paske la, m wè papay la nèt an flè nèt. Wè men l an flè. Se pa pou di w se manti. Se pa pou di w se manti. Se sa k fè yo di yon moun, mezanmi, yon moun ki gen mwayen, depi w gran nèg ou pa gen jaden, yon moso gran nèg ou yo pran yon gran nèg an kè. Fò gen jaden pase se ja i rele. Se ja i rele pase ja se nan tè i soti. Menm lè ou te sinye milyonè, men fò gen yon moso jaden, menm lè se pa ou ki reskonsab li, ou bay yon malere reskonsab li pou ou. Se pa toutan w ap ay manje diri, w ap ay manje farin, w ap ay manje espageti. Fò w ka manje yon fwi natirèl peyi w la tou. Fò w ka di, bon, ban m ay koupe yon bannann, m te bay entèl travay pou mwen, timoun yo, ay kot entèl. Kit pran machin nan, ay di entèl m bezwen detwa bannann, m bezwen detwa pye manyòk, m bezwen detwa zaboka. Lè w gade fwi sa yo fè w byen. Ebyen se sa k fè m di w moun, tout moun k ap fikse je, k ap gade ti mesye kad yo, fè menm jan ak madanm Edith Blin. Fè menm jan avèk mesye Eddy. Fè menm jan ak mesye P. Fè menm jan avèk madanm MB. Fè menm jan avèk mesye P. Fè menm jan ak mesye Peguito. Fè menm jan avèk madanm Marie. Fè menm jan avèk madam Yvetta. Fè menm jan ak madam Woodline. Fè menm jan avèk tout lòt e lòt yo. Nou konnen m pa chonje non tout sipòtè yo vre. Ke vle di men depi m lonmen non yo, y ap deja konnen. Fè menm jan avèk tout sa k ap sipòte yo. Fikse je sou yo pou yo wè travay y ap fè a, objektif yo genyen an, pou yo met men nan pat la tou. Men anpil chay pa lou. M di moun yo si jodi a nou wè se mwen k ap pale la, ke vle di, vis prezidan, si nou pa wè jodi a la, prezans li te nesesè la, li te la. Ke vle di se malfeti, ke vle di rèv nou, nou pa nan sekle tè pou nou kite latè pou y moute zèb ankò aprè demen si Dye vle pou n al fè menm kòve a ladan ankò. Sekle tou mete manje. Wi nou deja konnen sekle y la kite latè a lè y moute zèb se nou k ap fè y. Kounye a nou pa nan tout pale sa. Nou pa nan sa. Ki vle di depi nou fin sekle tè a, nou fin prepare y se mete manje ladan y. Se pou sa yo te fèmye y. Epi sa k pi enpòtan an, w ap pale ansanm avèk Super Branche yo, w ap pale ansanm avèk la dyaspora ayisyèn, epi ou tou ap travay yon fwa. Moun yo renmen sa anpil men. Se pou nou ye bòs an. Se pou nou ye. Ke vle di mwen menm mwen m pa renmen chita menm. Alò jounen jodi a, di kote w kanpe nan yon jaden papay akonpanye de yon bannann k ap taye banda ladan, di nou non, ki santiman ke w ap apwouve nan jaden sila? Ebyen, Santiman m depi, depi ki depi, depi ki depi nan mòd granmoun lontan yo, depi lontan ke vle di rèv mwen, santiman m se pou si yo tande m di JPK, se pa kòmsi se JPK m lonmen vre, ke vle di se li ki te pòt a soti a. Kounye a nou pa nan JPK ankò, men tout moun wè m te gen objektif, tout san m se pou JPK. Kounye a e pa JPK ankò, li vin devni A4. Kolaborasyon Agrikòl de Dilè. Dilè, ke vle di kounye a la li menm, santiman vin plis toujou. Santiman vin plis toujou. E se pou nèg yo p ap janm pa wè. Pou yo pa wè m se sèl si Bondye k ban m sous de vi a. Li k fè m ap viv. Si di jodi a Bondye, ou p ap ka leve non. W ap manke yon fòs. Ou p ap ka leve pye w. La li m ap di, m ap rele nèg yo sou telefòn. M ap di vis prezidan si w pa wè m, sò m gon fyèv wi oubyen m gen tèl pwoblèm ou p ap ka wè m. Men depi w wè m dòmi m leve, Bondye ban m sous de vi a, m pa ka pa la. Se sa, se sa. Depi ki lontan, depi sou kanal pou rive la, se bay memwè moun mwen yo, nou pa ka di nou pa rekonèt zye sa. Prenelis G-Love. An gwo bout bèt. Meli. Ke vle di e pa yon nèg ki sou foulay, ke vle di mwen menm depi sou kanal la m la anojou. M p ap dekouraje pase m te pi lwen ke m pi pre. M te pi lwen, kounye a m vin pi pre. Sa k fè sa? M t ap met nan tè, m pa t poko menm wè kot garanti t ap ye, si m t ap ka jwenn Men kounya, kounya gen garanti di monchè. Kounya gen garanti. Bon, kounya m di bon, Kounye a m di bon, lide m di m manje yon bout manyòk. M ka jwenn yon bout manyòk pou m manje. Epi byen rapid wi. Oh, pa rapò manman santi bon m yo, papa santi bon m yo. Ah mezanmi, men sa k toujou, m toujou ap fè panse. M ap di mesye, gad yon ekip moun mesye, ki kite fanmi yo, Bondye. Ki kite ras yo, zansèt yo, pou y ap fè sa pou nou k pa menm rekonèt nou menm. M di mesye, y ap di bon, y ap di pa gen bon moun, gen bon moun vre. Ki moun ki pou ap depanse pou ap fè sa pou yon moun san li poko rekonèt ou? Li pa rekonèt ou ni nan nwa ni an pent. Hein? Pou l ap fè sa pou ou? Mezanmi, ki moun moun sa yo ye? Ok, e Djilove, m panse ke nou rive nan fen videyo sa jounen jodi a la. Donk, kite yon dènye mo pou nou, nou ap klotire, silvouplè. Ebyen, Bondye, Bondye nan mizèrikòd ou, nan amou, toujou kenbe moun sa yo anba zèl ou, pwoteje yo, ba yo sous de vi, paske se sèl sa m ka voye ba yo, lapriyè a sèlman. Wi, se lapriyè a, wi, paske se lapriyè a m santi k ap bon pou yo, k ap manifeste sou yo, k ap leve yo nan sa ke yo bezwen. Paske yo di w depi gen lapriyè, gen delivrans. Depi w mande Bondye lapriyè, ou fon priyè, ou fon priyè pou tèl moun, ou pa ka pa, moun sa pa ka pa jwenn benediksyon an menm. Sa vle di, moun nan gen bon kè, ou fè lapriyè a pou li ak tout kè w, Bondye menm ay beni moun sa. Moun yo, yon lòt fwa, n ap wè m nan yon pwochèn videyo ankò. Moun mwen yo ankouraje nèg. Ke vle di m pa ka fè videyo a pou m kanpe. Ke vle di m vin wè fò m travay. Ke vle di li twò bèl. Tou kite bèl egzanp sa nan men w. Ban m fon foto nan.